Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Rolandi Joseph Adolphe, epi videyo sa se pou tout moun ki isit, ki fil pou yon fanmi ki Ayiti, depi ke ou fil pou madanm, mari ou pitit, oswa frè a sè. Nouvo visa bulletin lan sòti, so si ke ou pa konnen visa bulletin lan, se yon sistèm ke Ozetazini sèvi, USCIS oswa NVC sèvi pou ke yo di w kilè ke ap gen yon viza ki prepare pou moun ke ou fil pou li a ki Ayiti pou yo ka vin isit, oswa si moun lan isit epi yo kalifye pou ajisteman statis, kilè ke ou ka met aplikasyon ajisteman statis sa. So vin ann gade visa bulletin out 2023 ansanm. Ok, men tablo visa bulletin lan, si ke ou menm ou vle vin nan paj sa, ale sou computer nan travel.state.gov, epi l ap mennen w nan paj sa. Si ke l pa mennen w nan paj sa, l ap mennen w nan home page la, epi w ap chwazi mwa out 2023, apre sa l ap vin mennen w nan paj sa. Lè ke ou rive sou paj sa, w ap wè de premye tablo. Premye tablo a, w ap wè l make A, Final Action Date for Family Sponsored Preference Cases. Tablo sa, se pou moun ki ap fè ajisteman statis isit Ozetazini. Jan pou li tablo a, premye bagay w ap bezwen konnen, w ap bezwen konnen nan ki kategori ke aplikasyon lan ye. Kategori a se la, l ap F1, F2A, F2B, F3 oswa F4. Si ke ou vle konn sa kategori yo vle di, men definisyon tout kategori yo anlè la, w ap wè yo anlè la. Ou ka li yo pou ke ou ka konnen nan ki kategori ke ou menm tonbe. Oswa si ke ou genyen resi I-130 ou la, l ap di w nan ki kategori ke ou tonbe. Dezyèm bagay w ap bezwen konnen pou ke ou ka li tablo sa, se nan ki peyi ke ou sòti, ou sitwayen. Si ke ou sòti Philippines, Mexico, India, China, w ap gade nan dat sa yo, men si ke ou sòti nan kenenpòt lòt peyi, sa vle di Ayiti, w ap gade nan premye tablo sa ki genyen dat sa yo. Ok, epi dènye bagay m vle ou konnen, dat la, lè ke ou jwenn dat la, dat sa siyifi ki dat aplikasyon ke Ozetazini ap tcheke pou le moman. Pou egzanp, si ke ou tonbe nan kategori F1, F1 lan, sa vle di sitwayen ki fil pou timoun yo ki poko marye. Pou le moman, ou wè Ozetazini sou aplikasyon janvye 1, 2015. Sa vle di, si ke ou te voye aplikasyon ou ale 2020, yo poko rive sou ou. So, w ap tann pou jouskan dat sa, dat aplikasyon pa w. Se konsa pou li tablo sa. Ankò yon fwa, tablo sa, premye tablo a, se pou moun ki isit k ap fè ajisteman de statis. Dezyèm tablo a, tablo B, sa yo se pou moun ki Ayiti k ap tann randevou yo. Sa ki enpòtan ke m vle pou gade nan tablo sa, gade kategori FD. Kategori FD a, si nou chonje, se moun ki gen kat rezidans ki fil pou madanm, mari oswa timoun yo. Nou wè la, si madanm, mari ou timoun sa yo Ayiti, kategori sa, pou le moman, yo gen C sou li. C a, sa vle di current. Current lan, sa vle di aktyèl. Sa vle di kounye a, pou le moman. So, sa vle di pa gen tann pou kat rezidans, pou viza, si ke ou Ayiti, ou mèt mete randevou paske gen yon immigrant visa k ap tann ou. So, gade sou NVC ou, epi fil dosye ou dwe fil, epi fè randevou pou ke ou ka jwenn viza immigrant ou pou ke ou ka antre isit pou jwenn kat rezidans ou. So, pa gen tann pou kategori FDA sa. Visa bulletin lan reyèlman enpòtan si ke w ap tann kat rezidans ou, paske se li menm ki di w lè yon rezidans prepare pou kategori pa w la. Epi chonje, si tout dosye w ale nan NVC, sa vle di I-30 a approve, se chak ane pou ke w tcheke sou aplikasyon lan, paske si ke w fè yon ane ou pa tcheke sou aplikasyon lan, NVC ap kòmanse fèmen dosye w. So, sa vle di w ap bezwen rekòmanse ankò. Nou pa ta renmen sa paske anpil nan kategori sa yo, anpil, anpil, anpil tan pou ap tann. Si ke w gen plis kesyon jan pou li konprann visa bulletin lan, silvouplè mande m, kou m gen tan m ap esplike w li, men ale nan site sa pou ke ou menm ou ka li l, ou ka gade l, ou ka vin abitye avèk li. Ankò yon fwa, se avoka Orlandi Joseph Adolphe e pase yon bòn nwit. Ciao.